Papa m tèlman konn sa k rele plante e misye tèlman gen bon men. Yèswa, misye plante yon ti pye zaboka. Tou piti. Sa k pa di w maten an n leve n jwenn zaboka don yon gwo tonton zaboka nan lakou a. E sa k di an, menm papa m pa ka leve zaboka a. Nou tout nan kay la, gen 17 moun nan kay la, n mete ansanm nou pa ka leve zaboka a. Pou papa m retire zaboka a nan lakou a, sa w konnen l fè? Se yon remokè nou rele vin leve zaboka a met sou yon trelè n al vann li nan mache a wi. A, ann kite kantin, ann pran kiyè. Maten an m gon grangou k pran m. Epi grangou an tèlman mòde m, m al nan boulanje ki tou pre a, epi tou m al achte pen. Pa gen pen. On sèl grenn pen ki rete nan fou an, men s on gwo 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 bout pen. M tèlman grangou, nèg yo di m pen sa m ap peye l 1000 goud. M pa gen lechwa, e pa gen lòt boutik ki ouvè bò lakay la. M oblije achte pen an. Pou nèg yo retire pen sa nan fou an, e kraze yo kraze fou a wi. Kòman yo kraze fou a? Yo pa bezwen fou a? E sa yo pral fè ak gwo pen sa? Pou yo te ka al manje avèk zaboka papa w t al vann nan mache a.